Bonjou, bonswa, bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou trè, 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 trè fò nan non tout staff la, nan non tout staff HS la. So, maten an m wè nou vrèman enjoy, lè m ap gad comment yo, m wè ke nou kontan paske Suzette pull up sou Deoti, li bay Deoti leson. Paske nan lavi kòman sa ye, kenpòt sa w fè w ap wè l. Fi a gen mari l lakay li, w al goumen avè l, se te zanmi l ou te ye, ou pran mari l nan men l. So kounya si l malad, se pou w okipe l, se pou w degaje w avè l, se pou w pran swen l. Se pou w pran swen li, so tout sa ke l ap fè kounya la, se pou w benyen l, se pou w ba li, se pou w pran swen l. So, sètadi ke nou menm ki etanke fanatik, mwen swete ke lè ke nou gade show yo, nou pa plis fokis sèlman sou zen yo. Sèlman fokis tankou pou n aprann yon bagay, tankou nou pran yon leson. Tankou pran yon leson tankou de sa k ap fèt lan. Sètadi ke, kòman m te ka di sa? Menm lè m gade yon fim mwen menm, m pa sèlman fokis sou petèt yon fi ke m wè m renmen, oubyen yon nèg ki ak byen, men m fokis sou leson an. Paske chak show ki genyen, chak tan gen yon epizòd, sètadi ke nou aprann yon bagay nan lavi nou, nou tire yon leson nan lavi nou. Paske tout sa nou wè la, pa gen anyen kòmsi ki diferan. Paske tout bagay yo sanse la nan lavi a, men sèlman nou moutre ou the right way, nou moutre ou kòman ke lavi ye, kòman kòmsi pa gen anyen ki enposib. So, sètadi ke si yon moun fè yon bagay, ou kapab e chèche konprann, chèche konprann show a. So, senpleman nou pa fokis sèlman pou nou gad zen yo, men fò nou gade leson yo tou, fò nou tire yon leson pou tèt pa nou, pou timoun lakay nou, pou ke yo kapab aprann yon bagay. Paske show a vle di yon pakèt bagay pou nou, menm aktè ki jwe l. E m konnen tou li vrèman vle di yon pakèt bagay pou moun ki ap gade show a tou, ki aprann yon leson, yon bagay ki enpòtan. Paske tout sa nou wè ki fèt nan show yo, se son de bagay ki te ka fèt nan lavi yon moun. Se son de bagay ki te kapab fèt kòman, kòmsi yo montre w kòman ke lavi yon moun kapab pase, kòman ke ou kapab bon, lè w pa konprann ou, kòman ke lavi a kapab mennen w. Nou wè Lanbè, li te gen madanm li nan kay li, li te ka viv avèk ti madanm li, li pa konprann madanm li. Lanbè t ap kouri, ap fè dezòd, li mete madanm li deyò, li al kraze fwaye l, li gade jan bagay yo pase pou li. Gade kounya l malad, Dewoti ap ba l gwo zoklo nan tèt li, Dewotiz ap choute l, Dewotiz ap twoke tèt li tout lajounen, Dewotiz ap mande l pou l ba l nimewo kòfrefò a. Kòmsi nou wè lavi a, gen defwa gen fi ki vin nan lavi w, se pa ou l renmen. Fi a just renmen machin nan ke w ap woule a. Oubyen fi a just renmen akawont ou. Li just konnen ou gen yon bèl akawont, fanm nan konnen ou gen yon bèl kay, fanm nan just vin nan lavi w pou sa. Men se pa yon love ki genyen, se pa pou di gon, kòman m te ka di sa? Se pa kòmsi gen yon bonds an anglè kòmsi se zo, se kòmsi se pa yon bagay, se pa yon love ki vrèman nan zo. Se yon kesyon de enterè ki ap defann bagay. Se menm jan tou, m ap pran egzanp la sou gason tou. Gen defwa tou gen fanm, gen gason ki kouri al sou yon fanm, yo pote boure. Defwa se pa renmen yo renmen fi a defwa. Defwa kòmsi se yon kesyon de enterè, moun nan mare zye l, moun nan, ou pa renmen moun nan, w avè l, w ap viv avè l nan kay, tout bagay. Sa vle di ke tout bagay sa yo nan lavi, se leson yo ye. Paske Etazini, gen anpil relasyon ke m wè pa bò kote blan yo. Blan yo gon bagay ke yo fè kounya. Ameriken yo, yo kite Etazini, yo al nan ti Antiy panyòl yo, y al pran yon de se de ti fanm, granmoun 50 an, 60 an, y al pran yon de se de ti fanm 22, 23 an, ki poko gen chif sou yo, yo antre yo Etazini, se avè yo ke yo fè pitit, avè yo ke yo marye. Lè moun sa yo antre nan store, w ap sezi, ou panse ke se pitit pitit moun nan, enben se madanm ni k avè l. Sa vle di ke se konsa bagay yo ye. Moun gen mwayen, li al nan ti peyi ki piti yo, yo al an Afrik, yo al nan ti Antiy yo, ti peyi Spanish yo, yo al pran bèl fanm, yo antre isi, ke yo marye, yo fè pitit avè yo, bagay sa. Se menm jan an tou, gen pa bò kote fi yo tou. Dèfwa tou yo soti, yo al pran jèn ti gason tou ki nan lòt Antiy yo, k ap viv. So, sètadi ke lavi se pa tout tan nou wè moun ansanm, se yon kesyon de yo ansanm gon love vre. Dèfwa kòmsi gon enterè. Men moun ki pran moun se pou enterè. Anpil love pou nou. M kapab konprann si w nan yon ti peyi, bagay yo di, bagay yo pa bon pou ou. Si w jwenn yon moun ki de do kou nan ti peyi a, li vrèman bon pou ou. Ou fè yon chwa, ou fè yon jès. Se menm jan tou, ou menm ki jèn gason, si w nan yon ti peyi, ou jwenn yon fanm ki vin pran w, ki vin debloke w, ki fè yon bagay pou ou, ou gen dwa pa renmen l, petèt li ka pase w depase, ou fè chwa. Anpil love pou ou, m kapab konprann sa. Men menm petèt si m te nan sitiyasyon, m te ka fè menm bagay avè w. Paske pa gen moun ki renmen mizè. Leson mwen maten an, mwen vle fè nou konnen pa gen moun ki renmen mizè. Jèn fi pa renmen mizè, ni jèn gason pa renmen mizè. Paske pa gen moun sou tè a ki renmen mizè, tout moun ta renmen viv alèz, pou yo gen bèl kay, pou yo gen bèl machin. Bon, si n tande bri yo, se nan lari mwen ye la, se sa fè n tande bri yo. Mwen nan lari la. Sètadi ke se pa kesyon de bèl kay, se yon kesyon de bèl kay, se yon kesyon de bèl machin, se yon kesyon de enterè, lajan labank, se konsa kòmsi lavi a ye. Se pa 100% love dèfwa. Ou konprann? Anpil respè pou nou, anpil love pou nou, so m renmen nou anpil, so kontinye gade show a, kontinye sipòte nou. Nou kapab wè ki fè nou wè ke bab sa yo ap rete konsa, y ap bagay depi nou wè sa, nou gentan konn sa k gen deja. Pè John sou nou. Nou gentan an tounaj deja, Pè John ap vini. Pa bliye love show a, pa bliye like show a, share show a. Pè John sou nou soon. So m salye nou ankò pou tout staff la. Mèsi anpil love de Orlando pou weekend ki sot pase la nan klas. Mèsi anpil love avèk zanmi Orlando yo ki te banm anpil sipò, ki te banm anpil chalè. Moun Orlando, m salye nou wi. Anpil love pou nou, anpil respè. So, m ale, m p ap rete. So, m ap fè yon ti pale avè nou nan lòt videyo. M te just tcheke sou nou maten an pou m konn kòman nou ye, pou m konn kòman aktivite bagay yo ye. So, m renmen nou anpil. Anpil love pou nou, anpil respè pou nou. So, siksè pou nou, ke Bondye kapab chanje lavi nou, ke Bondye kapab beni nou. M ale, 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 m ale.